Mwen salye nou tout trè fò nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Donk, nou konnen jodi a se dènye dimanch. Nou konnen fèt manman. E an fransè, nou konnen yo di fête des mères. Donk, jodi a, nou pral pale de fèt manman. Donk, gen anpil moun ki di, èske kretyen ka fete fèt manman? Jodi a la, nou pral konnen èske yon kretyen kapab fete fèt manman. Donk, anplis tou, nou pral konnen tou, fèt manman, ki kote li sòti. Sa trè bèl. Anpil moun ta renmen konnen ki kote fèt manman sòti. Anplis, èske nou menm tou, nou kapab renmen manman nou? E jodi a la tou, nou pral bay pasaj k ap demontre nou nou kapab renmen manman nou. Èske nou kapab onore l? Gen diferans ant renmen manman e adore manman. Donk, jodi a la, nou pral konnen tout bagay sa yo. N ap swiv videyo a okòmansman jiska lafen, epi nou pral konnen tout bagay kilès manman ye. Donk, nou kapab pale tou de manman. Èske manman gen yon definisyon? Kilès ki kapab defini manman? Donk, nou konnen se so Bondye ki enkonparab. Donk, men manman li menm, Bondye voye manman sou latè, m kapab di antanke Dye tou. Ou konprann? Paske manman pase anpil mizè pou nou. E chak atis defini manman nan fason pa yo. Men mwen menm, etanke atis pa nou, mwen menm mwen defini manman nan yon lòt sans tou. Pou mwen menm, manman se yon poto mitan. Manman se yon fwi ki bay lavi. Nou kapab di tou, manman se yon plant ki bay bon donn. Manman tou, li pa gen sezon. Nou pral konnen tout bagay sa yo. Donk, mwen ba nou definisyon manman nan sans pa m. Donk, e nou pral konnen èske kretyen kapab adore manman, kapab fete manman, e gen diferans ant fete e adore. Nou pral konn sa toutalè, e n ap jwenn anpil vèsè k ap demontre nou sa. Donk, mwen di nou mèsi, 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 paske nou pral tande tout sa k pral fèt yo, men pa bliye abòne, like e pataje, lè sa n ap ede m plis nan fason sa a. M ap pran yon ti poz, m ap retounen pou lòt enfòmasyon yo. Dans la Grèce antique. M ap pran l an kreyòl. Orijin fèt manman an, nou wè yo selebre li an lonè de yon dye yo rele Rhea. Rhea, RHE, aksan egi A, Rhea, yo konsidere li kòm manman plizyè dye dans la Grèce antique. Bondye beni nou. Rhea se yon dye ki se manman plizyè tout dye yo dans la Grèce antique. Sa vle di, la Grèce antique, se peyi de la Grèce, vers le premier ou deuxième siècle, ok, nou wè ke fèt dè mè a ki kote l sòti, yo fete li oubyen yo selebre li, se an lonè de yon dye ke yo rele Rhea dans la Grèce antique, men ki te mè oubyen manman plizyè dye. Si m ta pran egzanp, pa egzanp, si m ta pran Église de Dieu Roche Vivante kòm la mè, te ye, yo te plase li dans la Grèce antique, le pays de la Grèce. Menm jan pa egzanp, Labib nou konnen ke li ekri an 3 lang, an ebre, an grèk e an arameyen. Sa vle di l'habitant de la Grèce c'est grec. Èske legliz la la avè m maten an? L'habitant de la Grèce c'est grec. Ok? Donk sa vle di dans la Grèce antique, yo te chwazi Dye sa a, yo te plase li kòm la mère de tous les autres dieux, paske paske nan moman yo te nan moman yo te inisye oubyen yo te enplante dye sa a dans l'espace la, dans la Grèce antique, te gen plizyè lòt dye yo te kontinye enplante, kontinye distribiye nan tout lòt ti zòn vwazinant yo oubyen nan tout lòt kontinan yo pou yo kapab adore. Pa egzanp, si la, si sa, pa egzanp, si Los Frances la se Rhea, ebyen, ou pran Seibo, yon lòt Rhea, ou pran Kapital, yon lòt Rhea, ou pran Higüey, etsetera, ou yo plase Rhea, Rhea, Rhea. Mentnan, sa ki plase kòm premye a, yo rele li lamè. Men ki kote l te ye? Se te dans la Grèce antique. Au cours des années 1600, les premiers chrétiens catholiques en Angleterre avaient choisi un jour pour honorer Marie, la mère du Christ, certainement inspirée par la fête païenne. Di avè m payèn. Di avè m payèn. Di avè m payèn. Donk, Ki kote fèt dè mè sa sòti? Nou wè fèt dè mè sa soti nan yon relijyon katolik ki vle di pa payèn. Donk sa vle di fèt dè mè se fèt payèn. Vè lèzane 1600, premye kretyen katolik ann Angletè te chwazi jou sa a pou yo onore Mari. E mentènan kiyès Mari te ye? Mari se te la mè de Je. E dan la Bib mwen pa wè oken kote Jezi Kris te janm rele manman an, rele Mari man, manman. Jezi pa t janm rele Mari manman. Rezon k fè Jezi pa t rele Mari manman, se paske Jezi pa t vle pou pyès moun adore ma, Mari. Donk, si Jezi te rele Mari manman, majorite moun, tout kretyen ki t, alò, legliz ki t avè l la, dabò lè 12 disip, t ap pran adore Mari kòm manman. E dezyèmman, rezon k fè Jezi pa t rele Mari manman, se paske l konnen si toutfwa l ale, e mesye yo konnen, legliz la konnen, les 12 disciples ce sont des églises, legliz la konnen Mari sètènman li te wè kòman Jezi te onore manman an. Li t ap rele l manman, manman, chouchoute, chouchoute l. Otomatikman Jezi t ale. Mesye yo te ka bliye Jezi paske pandan Jezi t avè yo, kè yo te kontan, yo te dan lapè. Men Jezi ale. Enben, si Jezi ale, li kite manman, enben sa k pase? Se pou yo anbwase manman. Men piske Jezi Kris konnen, e se li menm ki te deklare grenn pawòl sa a, Paske il était Dieu, nan Detewonòm chapitre 5 le vèsè 16, nan le vèsè 8, li pral di, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma, devant ma face. Nou pa gen okenn lòt dye pou nou sèvi sinon ke mwen menm. Sa vle di sèl moun nou dwe sèvi se sèlman bon, se sèl moun nou dwe adore se sèlman bon, Bondye. Paske si Jezi t ap rele manman, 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 tout moun t ap tonbe manman, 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 ebyen sa k pase? Yo te ka vire do kite Bondye, kite Jezi, yo al adopte Mari kòm Dye, paske elle est la mère de Dieu, la mère de Dieu. Donk sa vle di, Jezi Kris pa t janm, yon jou, mo sa pa t janm soti nan bouch li pou l te di manman. E nan plizyè repriz, nou wè, l al kote, l al kote Jezi, li di Jezi konsa, e diven moun yo fini, degaje w ba yo diven. Fè sa. Li di, madanm, kisa m gen avè w, lè pa m nan poko rive. Li di madanm, se sa l di. Li pral ale ankò, li pral bay Jan yon responsablite. Li di, Disip, voici ta mère. Li di, Fanm, voici ton fils. Poukisa l pa di manman la? Li di, Madanm, men pitit ou. Ou menm disip, men manman w. Oke. E lè l te di manman sa a, se pa t yon mè de, yon, pa t yon mè fizik li t ap pale, men li t ap pale de yon manman espirityèl. Sa vle di, Jezi Kris pa t janm pwononse afè manman an yon fason aske pou moun pa t adore Mari. Men nou wè premye kretyen katolik yo ann Angletè, yo te chwazi onore Mari antanke la mère de Christ kòm yon fèt oubyen kòm yon idòl, men poutan se yon fèt payèn ke l ye. Sa fè yo di premye kretyen katolik, pa bliye ou ta di èske katolik se yon kretyen? Èske la relijyon katolik la, èske se kretyen yo ye? Tande byen, oparavan lontan, jan ke moun yo pran katolik kounye a, se pa konsa l te ye. Paske le mo katolik li vle di pur. Le mo katolik vle di imakile. E le mo imakile vle di san tach. Donk yon moun ki katolik ou ta de yon moun ki san peche. Mentnan, mesye yo pran li, yo transfòme li, oubyen yo pran li, yo refòme l. Yo fè afè pa yo, yo tonbe nan adore zidòl, pou, donk kòm se antikris k ap travay, fòk li te pran tèt yo pou l ka trennen enpe dèyè li, li pran li transfòme oudimwens li pran li chanje li, li pran li, li modifye l, mentnan yo fè afè pa yo, men mo katolik la se pa yon bagay ki sal ke l ye. E dayè si w se katolik ou pa ta dwe nan sèvi zidòl. Si w se katolik ou pa ta dwe ap adore Mari. Si w se vrè katolik ou pa ta dwe nan fè maji. Ou pa ta dwe ap limen chandèl. Ou pa ta dwe ap woule chaplè paske katolik vle di san tach. Se jan yo pran l nan. Men premye kretyen katolik yo, yo chwazi yon jou pou yo onore Mari kòm manman Kris. E poutan, pa gon kote nan Bib la mwen menm, si yon moun wè l silvouplè, ban mwen l e m ava fè w yon kado kote Jezi Kris di onore manman. A onore manman l, an palan de manman l. Kote nou wè Jezi Kris di fòk nou adore Mari a, ban m pasaj la pou mwen silvouplè. E nenpòt moun ki jwenn li silvouplè, ou mèt pote l ban mwen. Ki di a, di ki di adore manman l, an palan de Mari. Ou mèt onore manman m. Si nou wè pasaj la ki di, kote Jezi di, tout moun mèt adore manman m ki se Mari a, ban m pasaj la silvouplè. Par yon òd relijye, selebrasyon fut answit elaji pou enkli tout lè mè. Donk, nou wè premye kretyen ann Angletè sa yo, yo te chwazi adore, onore manman Mari, e ki se manman Kris la. Donk, sètènman, nou konnen fèt sa a, e fèt dè mè a, men ki kote l sòti? Se vè lane 1600, e nou wè mesye yo te chwazi yo menm pou yo te onore Mari. Paske moun katolik yo de nos jours se pa Bondye yap sèvi, se pa Jezi yap adore men se Mari yo ap adore. Konbyen katolik ki la maten an? Pa gen katolik la, m pa jwenn katolik la. E Jezi pa bay pyès moun lòd adore Mari. E nenpòt moun ki tonbe nan adore manman Mari ou nan fènwa. E wap travay pou lanfè. Paske manman Mari pa Dye. Manman Mari pa gen pa manman Mari pa Dye. Manman Mari son lòm son imen menm jan avèk nou tout. Menm jan avèk tout fanm li ye. Mari mouri l mouri nèt. Mari pa resisite. E Mari gen pou l al resisite o dènyè jou ak tout legliz, ak tout lè mò an Kris Mari pral resisite. Au son de la trompette, Mari pral resisite. Kòman m pral adore yon mò? Kòman m ap fete pou yon mò? Kòman m dwe selebre yon mò? Les morts ensevelis les morts et les vivants ensevelis les vivants. Misye vini pa yon òd relijye pou yo selebre li, answit pou yo elaji kad sa a pou tout manman. Sa vle di, piske mesye yo fin chwazi li, yo fin chwazi dat sa pou yo onore manman Mari, men sa k pase, pa bliye, Le Pape, se li menm ki gen kontwòl tout sa k ap pase nan mond la. Men finalman, ebyen, li pral bay lòd sa a kòm yon lòd relijye, oke, tout moun dwe fete fèt dè mè. E E ki lè w dwe fete l, se yon dat byen presi. Ouvri Bib ou avè m, malgre m kòmanse avè w, men m pa ouvri Bib la. Ouvri Bib ou avè m nan Efezyen chapitre 6, le vèsè 2, pou n wè èske kretyen an dwe fete fèt dè mè. Efezyen chapitre 6 le vèsè 2. Ouvri Bib ou avè m kounye a. E n ap pran de tèks avè w, Efezyen chapitre 6 le vèsè 2, e ankò Detewonòm chapitre 5 le vèsè 16. Epi n ap pran Women chapitre 14 le vèsè 22 a 23. Premye tèks la se Efezyen chapitre 6 le vèsè 2. Kisa l di? Enfants, obéissez à vos parents. Li tèks la pou mwen. Èske yon moun pa ka li l pou mwen la? Li l fò pou m tande. Ann li l fò pou n ka tande. Sa l di? An mèt li l an kreyòl pou mwen. Kreyòl la, sa l di? Respekte papa w ak manman w. Anhan. Sa se premye kòmandman ki genyen pwomès dèyè l. Ok. M ta renmen franse a di m kounya la. Ebyen, franse a di m konsa. Epi tou chèche pou mwen de, kòman? Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. E vèsè 2 a, sa l di? Ay, vèsè 1 nou ban m la. Vèsè 2 a, sa l di? Honorer ton père. Ta mère. Se pa yon kesyon nan tèt, ban mwen nan Bib la. Ann fè sa rapid. Oh, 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 oh. Talè, moun sa te gen dezòd la. Ann ale, ann ale, Efezyen 6, vèsè 2, sa l di? Tout kot timoun ki te lekòl yo? Honorer ton père. Ok, Efezyen, Efezyen 6, vèsè 2. Nou p ap kanpe anyen nan tèt nou. Efezyen 6, vèsè 2. Honorer ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse. Detewonòm 5 vèsè 16, li di m konsa, Detewonòm 5 vèsè 16, li di m konsa, Honorer, Detewonòm 5 vèsè 16, li di m konsa, men sa l di, Honorer ton père et ta mère comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné, afin que tes jours se prolongent, que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel ton Dieu. Bondye beni w. Bon, m kontinye pou ou, m te vle li tèks la avè w. Ok, pa yon lòt relijye mesye yo vin avè l, ke yo di tout moun kapab fete fèt dè mè, ok, oubyen tout manman dwe onore, ok. Au début des années 1900, le jour des mères an anglè, pa egzanp, yo di Mother's Day, Mother's Day an anglè ki vle di fèt dè mè, et adopté par de nombreux pays. Donk, finalman, yn fwa ke yo vini avè l, paske se lè gran yo ye, yo pase lòd la kòm yon relijyon, ebyen, sa gaye nan tout mond la, ou tande fèt dè mè, fèt dè mè, fèt dè mè, men san savoir que, sans savoir d'où elles viennent, sans savoir d'où elles viennent, ou chita w ap fete fèt manman, fèt manman, men ou pa janm konnen ki kote fèt sa sòti. Efezyen 6 vèsè 2, maintenant m antre dans la Bible. Efezyen 6 vèsè 2, li di, Honorer ton père et ta mère. Ankò, Honorer ton père et ta mère, car cela est juste, c'est le premier commandement. Donk nou wè de tèks biblik, de tèks biblik ki pale de onore manman e papa. Pandan m ap kontinye tèks la, mwen di m honorer ton père et ta mère, men pandan m ap kontinye tèks la, m pa wè, m ap chèche pou m wè kote Bondye di, men tèl jou pou m onore manman m ak papa m. Tèks la di m onore manman m ak papa m, men finalman, li pa di m men ki jou pou m onore manman m ak papa m. Donk, kòmandman sa se senkyèm kòmandman ke Bondye te bay pèp Izrayèl la. E senkyèm kòmandman sa a, rezon k fè Bondye te bay li, se paske pèp Izrayèl la te tonbe nan dezobeyisans. Li te tonbe nan dezobeyisans, kote ke pèp Izrayèl la pa t, menm Bondye nan syèl la, pèp Izrayèl la pa t vle tande. Men Bondye pral bay kòmandman yo, paske chak moun ki obsève kòmandman sa yo, ki pa vyole l, ou gen yon benediksyon sou lavi w. Donk, nou wè, Bondye te deklare grenn pawòl sa a nan kòmandman l te bay Moyiz la, kòm senkyèm kòmandman, e n pral wè menm apòt Pòl pral kontinye pou l bay menm kòmandman sa a avèk tout timoun. Men, pa gon kote nan Bib la ki di ke men tèl jou pou m adore oubyen onore manman. E sa fè kreyòl la di konsa, respekte manman w ak papa w. Men l pa di adore manman w ak papa w. E sa fè gen diferans antre adore e respekte. Respekte avèk adore se de bagay diferan. Rezon ki fè Bondye di pou nou respekte manman nou ak papa nou, paske manman nou ak papa nou li reprezante, li reprezante yon lidè pou nou, li reprezante, li reprezante yon chèf pou nou. E sa fè premye moun ou dwe respekte, ou dwe respekte dabò se manman w ak papa w pou w kapab respekte tout moun. Bondye di adore l, li di respekte manman ak papa. Men finalman, nou wè mesye yo pral chwazi yon dat pou tout moun adore manman w ak papa w. Pandansetan, Labib di n konsa pa adore zidòl. Lòd la, Bondye bay lòd la, li bay òdonans sa a pou tout moun kapab resevwa yon benediksyon antanke timoun. E sa fè nan lòd sa ke l bay la, gen de pwomès ki mache avè l. Kiyès de pwomès la? Premye pwomès la se pou w kapab ere, e dezyèm pwomès la pou w kapab viv lontan. Donk sa vle di kèlkeswa timoun ki respekte manman l, ki respekte papa l, lavi w ap long. Kèlkeswa timoun ki respekte manman l, sa k pase, lavi w ap long e w ap toujou gen kè kontan. E w ap toujou ere. Paske gen anpil moun jounen jodi a, kit li te kretyen, kit li te payen, ou tande yo ap selebre fèt dè mè, men poutan okenn respè pa pou ni manman ni papa. Gen moun se lè dat sa rive yo respekte manman yo, yo sonje ke yo te gen manman, yo sonje yo te gen papa, poutan yo pa gen respè menm yon jou pou manman. E kèlkeswa timoun, kèlkeswa moun ki pa respekte manman w, ou pa respekte papa w, labib di lavi w ap kout. E labib pa bay okenn kote pou moun adore manman yon jou. Li di ke ou dwe onore manman w toulèjou. E sa fè fèt dè mè se fèt payèn ke l ye. Kèlkeswa moun ki ap adore, kèlkeswa moun k ap fete fèt dè mè, chak dènye dimanch nan mwa, se zidòl w ap adore. Manman w dwe respekte manman w toulèjou. Bay manman w valè toulèjou. Respekte manman w. Si w pa respekte manman w, ou pa gon moun w ap respekte. Paske si manman w fò la, ou pa respekte l, ki moun ou pral respekte? Jezi bay lòd pou adore l, men li ba w lòd pou w respekte manman w. Kèlkeswa timoun ki derespekte papa l, madichon ap tonbe sou ou. E dayè yon timoun ou wè k fon bagay, ou kite manman w sa a pran tete dwat oubyen goch m pa konnen jan m konn wè yo fè l, ou ta kite manman w men leve men l anlè pou ou, m pap ba w manti ou menm lavi w fini. Sèl moun ki ka sove w se sèlman Jezi. E anverite lèse m di w sa, pou madichon sa soti sou tèt ou, se pa kouri vin jwenn Jezi Kris san ke w pa mande manman w padon non. Si manman w madichonnen, l madichonnen w nèt. Ou ka mouri ak tout madichon. Se fè paran yo, siveye langaj nou. Lè timoun nan fè nou dezòd, n ap di ti vòlè. Ou pa gen dwa pwononse ti vòlè sou timoun nan. Noye, timoun yo te fè l yon bagay, li te pwononse sou Kam, Kam te madichonnen jiska lenfini. Li di madichon pou Kam. Paske Kam te wè l sou, olye ke li te pran rad met sou li, se fawouche li t ap fawouche l. Li te di, Madichon pou Kam. E li te di, Ou gen pou w devni esklav tout frè w yo. E sètènman, Kam te, Kanaran, li te di, Madichon pou Kanaran. E Kanaran te devni esklav Jafèt, li te devni esklav lòt frè a tou, paske li pa t respekte papa l. Ou pa ka wè papa w nan yon sitiyasyon, olye pou w ede l, se fawouche, se pale w ap pale l mal. Si w wè manman w nan yon sitiyasyon, olye pou w ap pale mal, ou dwe bay manman w sèvis kòmsadwa. Respekte manman w. Manman w dwe onore manman w toulèjou. Manman w dwe, ou dwe respekte l toulèjou. Respekte manman w, respekte papa w. Sa vle di, m vin konprann, gen de benediksyon m ap jwi la a, se benediksyon papa m ak manman m. Gen gras mwen gen la, se sa soti nan manman m ak papa m, paske Bondye di nan dezyèm kòmandman, kèlkeswa moun ki pran non l an ven, l ap pini w de jenerasyon an jenerasyon. E kèlkeswa timoun ki pa respekte papa l, ou pa ka di m ou gen manman w pou w kanpe nan figi manman w pou w ap lonje dwèt nan figi manman w. E kèlkeswa moun ki ta fè sa, m p ap ba w manti, ou gen yon malediksyon ki kouvri w de la tèt o pye. Kretyen an se chak jou ou onore manman w. Chak jou di manmi je t'aime. Manmi je t'aime tou lè jou. Pa yon kesyon de chak mwa me. Bon, kòman fè se m gen manman m, se chak ane pou m ap pote kado pou manman m. Se chak ane pou m ap di manmi je t'aime. Men manman m la tou lè jou avè m. M pa ka chwazi yon dat pou m ap di manmi je t'aime, pou m ap chwazi yon dat pou m ap onore manman. Tou lè jou, chak jou m leve m wè manman m dwe di manmi je t'aime. Si w ap travay ou gen mwayen, ou dwe toujou fè manman w yon kado. Si w Sendomeng la, w ap travay, manman w Ayiti, ou fè dezan, twazan, katran, ou pa janm voye bay anyen bay manman w. Pandansetan, ou konnen l nan nesesite. Ou la w ap pran plezi, e poutan, lè w rive yon dat mwa me, se lè sa w sonje w gen manman, w ap di manmi, alo manmi, jodi a se fèt ou, bòn fèt manman. Vagabon ye! Sonje, sonje kote w sòti nan zantray la, zantray la. Sonje zantray kote w sòti a. Chak jou rele manman w, kòman w ye manmi? Kòman sa ye? Menm lè w pa gen anyen pou voye bay manman w, papa w, men toujou rele l fè l santi ou se pitit li, fè l santi l se yon pati ki chè pou ou. Paske a chak fwa, ou konnen legliz la, ou wè a chak fwa manman w di pitit mwen Bondye beni w, ou beni wi. Nou pa kwè sa? Mwen m te gen manman m. M te gen manman m lè l te la. M se youn nan nèg li te renmen anpil. Rezon k fè l te renmen m anpil, tout kote l pase m te toujou avè l, m te obeyisan. Ebyen papa m la, se pa manti m ap bay, tout kote l pase m avè l. E l toujou ap pwononse sou lavi m, Pitit mwen, w ap beni. E pa gon lè m pral nan egzamen ofisyèl, depi manman m priye pou mwen an verite, menm lè m t ap etidye m pa t ka kenbe anyen, depi manman m fin priye pou mwen m rive nan egzamen an, se rete m rete m wè tout kesyon m ap fè l. Benediksyon manman m swiv mwen. E men yon jou m pa t janm kanpe nan figi manman m pou m te di l fout. M pa t janm kanpe devan l pou m ta diskite avè l. Si m fè dezòd li kale m fini. Paske m konnen si tout fwa manman m ta modi m an verite, si m pa vin jwenn Kris e si m pa mande l padon an verite lavi m p ap janm pase byen. Se pa manman w sèlman ni papa w. Respekte papa w, respekte manman w chak jou. Pa chwazi yon jou pou onore manman w. Pa chwazi yon jou pou onore papa w. Men chak jou w leve ou wè w gen lasante, ou dwe di papa je t'aime. Ou dwe di manman je t'aime. Ou pa ka gen papa w, manman w l ap kale w pou kenbe frèt la nan men w pou tonbe tire kou sou li. Depi w nan tonbe tire kou sou manman w, anverite m p ap ba w manti, ou modi. E gen anpil timoun wè k modi m p ap ba w manti, se dezobeyisans yo ki fè yo modi. Pa pwononse move bagay sou timoun nan. Si l fè yon dezòd, se kale l. E si w wè w modi timoun nan, li modi nèt. E timoun yo tou respekte manman. Èske n tande timoun yo dèyè a? E kèlkeswa timoun ki pa obeyi avèk manman l, m p ap. p ba w manti, m ap di w sa klè, Labib di m konsa, ou modi. E lè w obeyi avèk paran w, sa k pase? Ou ere. E dayè, ere pa vle di lajan. Ere pa vle di rich. Tande byen, ou ka gen lajan ou pa ere. Ou ka gen lajan ou pa ere. Paske ere vle di lasante. Valè moun ki rich men ki pa janm gen lasante menm yon jou. Tou lè jou y ap depanse lajan nan lopital. Pandansetan, ou menm ou pa gen lajan akoz benediksyon manman w ou e. E dezyèmman, e dezyèm bagay ankò ou resevwa apre ere a se lavi, lavi long. Wa kounya la timoun, wa kounya la moun se 20 ans, 10 ans, 11 ans timoun ap mouri, 30 ans, 35 ans. Moun mouri jèn kounya pou ki rezon? Anpil nan nou, nou pa respekte paran nou. Lè paran di nou fè agoch, nou fè adwat. Kounya w tande se yon kesyon de timoun 2000. 2000, 2000, yon timoun 2000 kounya, se yon kesyon se fè sa yo vle. E vre? Ebyen rete nan timoun 2000 wa w pou wè kòman ou pral boule nan lanfè ak tout 2000 wa. Respekte manman w. Respekte papa w. Se lè sa a ou ka kòmanse di w ap sèvi Bondye. E dayè, depi w pa gen respè pou manman w ni papa w, m p ap ba w manti, menm lè men w anlè w ap ranpli se tenten w ap fè paske moun ou gen pou respekte a ou pa respekte l, se demon kanndon grimas w ap fè. Si w pa respekte manman w, papa w ki fè w la, tande byen. Bon, vin di m, kiyès ou pral respekte nan mond la? Ou pral respekte lidè? Talè, sè Johnny, anvan w ale, m sonje. Petèt m ap pale de fèt dèmen, gen ki kontan, gen ki pa kontan tou, gen ki twouble. Vin fon ti eksplike yo jedi a, petèt moun ki pa t la, kisa w te wè pandan ennan. E pandan w di sa, sa te moute nan lespri m pou m te fè legliz la konnen tou. Petèt yo ka konnen yo nan limyè, men yo nan fènwa. Bondye vle retire w nan fènwa a, ou dwe kontan. Bay Bondye yon aplodisman pou sa. Eksplike sa w te wè pandan 1 an pa pran anpil tan sèlman. Bondye beni nou. Se pandan yo t ap fete fèt manman nan lekòl la devan, timoun mwen yo lekòl la tou. Epi, mwen te ale pou m te fè timoun mwen yo plezi, men mwen pa t panse ak anyen ankò. Epi nan sware pandan m al dòmi mwen wè mwen lan lekòl la avè menm rad ki te sou mwen an epi m wè sen ki lan legliz katolik la anba e m wè yo mete l devan sou bay yo te fè a epi m wè tout manman yo ap adore epi mwen menm mwen wè m ap mache nan lakou a men m pa met ajenou men lòt moun yo mete ajenou y ap adore sen an. Kounya la mwen menm m wè map mache map tounen map mache map tounen men sak banm pwoblèm nan dèske m la tou m la tou e lèm vin wè sa m pa esplike Johnny sa mwen gen de fwa lèm dòmi m wè yon bagay anvan m leve m gentan esplike l sa m pa esplike l sa poutèt li tap dim si m te di w pa ale ou pa tap kontan men m te fè sa pou m te fè timoun mwen yo plèzi men e pa sa pou fè yo plèzi ke Bondye beni nou. Wi mezanmi jan nou te tandel la se konsa sa te ye se konsa se konsa nou wè ki kote manman ki kote fèt manman sòti epi yo ban nou jwenn tout vèsè ki atire nou nan mesaj sa. Mwen remèsye nou anpil ke Bondye beni nou kel gade nou kel pwoteje nou sonje abòne like pataje babay.